la? Poze. Ou konnen ki kraze m ye, men. Yeah. Al men lè dlo ka ba an, papa. Lè dlo a kenbe m, men. Li fè m fè 6 jou avè l, men. Lè m vini, li ban m malèt. Li ban m yon machin. Sa l te ban m ankò? Li ban m tenis, li ban m tout bagay nèt. Li ban m menm yon avyon. Li te ban mwen paske mwen menm, ou konnen menm ki se rele l ap jwe Ayiti. M bay fonksyone avèk avyon. Mwen di an la, alò e papa. Madanm ap mache men. Pisans mwen tèlman fò, m fè de kamyonèt frape ansanm. Tou lè de frape ansanm. Bo, bo. Lè yo frape ansanm, sa vle di moun ki ladan yo mouri. Pandan w ap di sa, kilè sa menm? Mwen m k al lekòl papa, lè m rive lekòl la, men m pa janm tankou etidyan, m pa ni etidye, m pa ni, bon menm devwa m pa janm bay lekòl la. Ki mwayèn ou konnen m fè menm? M fè mwayèn 19 wi menm. M tèlman kontan menm. Gon ti fi k fè mwayèn 7, youn fè mwayèn 8, yo m fè mwayèn 19 men e mwen ki premye lekòl la. Se vre. M pa ka ba w manti monchè, m di w m fè mwayèn 19 m konnen m te Mwen menm, m pran envitasyon pou bagay sa a, aprè m Etazini, m pran e bato m te pran m antre Etazini. Yo menm, m rive Etazini papa, m pa jwenn kote pou m desann tout peyi dlo vèt menm. Dlo, sou dlo m dòmi. Dòmi sou dlo menm. M dòmi sou dlo menm, lè m fin desann bato a, m panse e atè m pral jwenn m ap sou dlo sèlman m dòmi. Kòman w dòmi sou dlo a? Ou pa konprann? Sa vle di ou ouvè kabann ou sou dlo a? Sou dlo m dòmi menm. Ou pa pran anyen? Sou dlo. Kò w pa mouye tou? Bon pou m dòmi sou dlo menm, ki ankò m pral fè mouye? Ou dòmi sou dlo? Dòmi sou dlo menm. Kò w pa mouye? M ap plonje menm. Sa konnen ki pase menm? Ou konnen m son nèg e fanmi m gen, m pa menm, ou konnen m son nèg ki gen anpil lajan menm. Nan 1 an menm, m konstwi nenpòt 27 kay menm, tankou nan lokal kote m rete a menm, m ka achte tè, m konstwi 27 kay. Sa vle di nan chak kote m pase m konstwi 27 kay. Gen fanm ki tèlman renmen m pou sa menm. Bon, wè pandan w ap pale a la, bon mwen, jodi a vandredi. E demen samdi a m sipoze konstwi yon mezon, sa vle di yon chato. Chak jou ou bati yon kay? M pa di w chak jou m bati yon kay. Epi lè m ap bati l la, lè m ap bati l la, e pa tankou se yon bagay ki pran tan non. Tèlman m gen lajan nan menm jou a, si l kòmanse bati a 8 è epi li fini blòk 2 zè di maten konsa. Kay konbyen pyès? M di w chato, yon kay ki ka koute m yon 20, 27 pyès konsa monchè. Sa vle di chak jou m bati youn. Mèsi frè. Run.